M aktif. M aktif deja. Li te gentan mete m sou men m wi. Sa k pase? Bon pastè k ap bay levanjil yè a, pil valiz nan men l. Pil valiz menm. Wi frè, a di konsa n pa ka rate l, wè. Pa ka rate l non frè. Li gen afè ladan l menm. Oh, toujou jan pastè sa levanjil la pa ka vid. Mwen m deja sou men m. Mwen kwè nan mwen menm, m kwè nan Bondye a, men tout pa banm pou rate, men jodi a pa gen sa non. Pa gen sa, mwen menm. Depi l fè pou rate, li ka pran l wi. Deja atè a la. Nou tou baze nan Aktif non. Se kiyès? Se mwen wi. Oh, antre non sèvitè, antre non. Mesye m gen lontan m pa wè w. Ah! Jodi a m vin pase yon vizit la pas. Jodi a pote yon benediksyon pou nou. Ah! Gras Bondye. Amen. Oh, Bondye beni nou wi. Bondye beni nou. Pote yon benediksyon pou nou la. Ah, gras Bondye. Nou gen lontan nou pa wè w. Ah, non. Kòman lafwa ye nan Jezi? Gras a Dye, tout bagay trè byen. Trè byen. M konnen sèvitè sa ki ta vini la, bon, se menm, genlè se Frè Aristide ki te ban m yon nouvèl la, mwen wè sèvitè a la, se li te di m li te rele sèvitè a, li di bon, se sa m te pote pou nou, bon, m genlè prale. Non, e poko ale non, li posib pou w ta tande paske. Sèvitè men chèz wi, fè ti chita. Non, non, m pap chita non, madan pas, m pap chita non. Bon, menm lè w pap chita, e yèswa m fè yon revelasyon sou frè Aristide, li posib pou m ta esplike w wi. Dèske ou vin pale avèk mwen de li menm. Monchè, yèswa m fè yon revelasyon de misye, m wè se yon seri de gwoup nèg ki pran misye, y ap bat li, y ap maltrete l. Ay, mezanmi! Epi m te di sèvitè a kite m al avè l wi nan misyon an. M te wè l anvan jou l ta prale a, e m kote a m te al lakay li a, li di Bondye rele l pou kont li, se pou kont li li pral fè misyon an, m te di m al avè l. E se sèvitè a te di m pinga m al avè l, m te di bon, n ap ede l nan lapriyè paske lè l nan misyon, mezanmi. Revelasyon an rete m mal anpil, wè depi maten m pa moute m pa desann, m rete m ap li, jis yon sèvitè sa vini l ap rakonte m si frè a t ap rele m depi avanyè li pa jwenn mwen, sa ban m pwoblèm anpil wi. Ah byen, an nou leve, fò nou leve sèvitè nan lapriyè, paske ou konnen batay sa yo se yon batay ki di anpil, n ap leve sèvitè nan lapriyè pou Bondye kapab fè wout pou li, se sa wi. Nou konnen se Granmèt la n ap rele, se Bondye nou an, Wi, se sa. Menm jan l te delivre Danyèl, si l ta tonbe nan yon pwoblèm, e nou kwè Bondye ap retire l kanmenm. Ah wi, wi, byen. Sèvitè, ou pa ka vin lakay mwen la pou w pa ban mwen lapriyè, paske. Ah byen, bon, pa, sa pa gen pwoblèm non, pas, fò nou priye, fò nou priye, Ann antre non, ann priye, se sa byen, ann ale, ann ale priye. Frè pa m, m vrèman bouke, dat w ap fè m mache la menn, m pa kapab ankò frè. M prèske rive monchè. M prèske rive ankò menn. E poutèt sa wi m vle fè l. M vle fè sa. Ann ale monchè, ann tige. Hein? Ann ale. M poko prèske rive frè. M prèske rive. Nou rive baz. Pa dekouraje monchè. M swete ke nou rive byen. Pa gen pwoblèm non frè m. Men kay la. Men kay la. Ah se kay la sa menm. Ah men pa gen pwoblèm non men. Ann al fè travay Granmèt la men. Glwa pou Bondye. Non, m bouke frè. La anpil, anpil travay wi men. Ay. E ti mesye m yo ye. Ah se mesye yo sa. Mwen retounen baz. Non, pa gen pwoblèm. Mwen retounen. Bondye konn tout bagay. Bondye kapab. Bondye kapab. Frè, Bondye renmen w wi, kòman w ye? Ou anfòm? Bondye renmen nou wi mesye m yo, kòman nou ye la? Kòman nou ye la? Tout bagay anfòm frè? Jezi renmen nou wi, bon m kontan wè nou la, se frè a, frè a ki mennen nou la, pou ba nou levanjil la. E ou ka bay Jezi a? Se mwen menm mesye, Jezi pa lwen. Oh, mesye, sa pase nou mesye? Yo, pran valiz la pou mwen frè. Mesye! Epi sa fè m resi. Tout bagay sa. M toujou atantif. Mèsi. E sa, kòman w ye? Mwen byen. Bon matant, dat mwen telefòn sa la, sa w fè la matant, ki lòt chat konsa? Non, bagay m t ap chèche wi, e pa anyen non pitit. Bon, sa w gen yon jalouz konsa? E w jalouz menm jan avèk manman w? Ah, ou konnen matant, de rès l ap konsa. Pou pitit a palan de sa, pandan se tan m nan men nou manman w nan m byen sonje manman w wi pitit. Ebyen matant, se lavi, konnen nou pa ka fin abitye a lanmò. Wi, e sa fè w wè m toujou pase wè nou. Paske w konnen ke depi sè a fin mouri, se mwen ki ranplase pou manman nou. E sa k fè m toujou pase. An palan de sa, pitit, ou pa konnen pandan m ap vin la, m wè yon de se de ti mesye ki chita devan, k ap di swit, swit. Mwen menm lè m vire je gade, m panse se yon taksi y ap rele. M tande se mwen y ap rele, m tèlman sezi. Pa di m! Bon matant jan w fre la! Pa di w ti gengenn ou ye, pou ti mesye wa rele w. Se lè matant veye w wa pran nan ti gengenn. E granmoun ki nonm wi pitit, kòman m fè nan ti bredjenn? E granmoun ki nonm wi. Granmoun matant! Ou pa wè nan glas pou w gade. Granmoun! E granmoun ki nonm wi. Ah matant, pa jwe a granmoun nan non. Ah granmoun menm ou di wi. Wi e granmoun ki nonm, m pa t ap janm ka nan bagay sa yo pitit. Ah granmoun matant. Mwen menm m pa nan ti bredjenn pitit, pa bezwen di sa menm m pa nan ti bredjenn. Ah matant. Granmoun ki nonm. Byen fre la, ti figi w byen fre bagay. Ki bò w ap rele sou kò a, men ki bò sa pitit? E fò w ap fè wi pitit. Ah matant, jès ti fanm Mwen menm m pa nan ti bredjenn papa. Eskize matant. Alo cheri. Alo Love kòman w ye cheri? Mwen byen, ou menm? Wi baby m lakay mwen. E ou menm kote w ye la? Konnen ti m pral nan lari. Sèlman veye w. Konnen m jalouz. Humm. Wi. Ah, yon mayo blan, yon pantalon jean, se pye sandal baby. Ou konn madanm ou toujou bèl. Wi. Yo, m ta pral rele la, m wè tout jounen an pase ou pa rele m. Ah, ok, baby. Mwen ansanm avè m la, m ap rele w nan 10 minit ankò. Byen pa gen pwoblèm cheri. Salye l mwen, bo l mwen, m panse ke m ap eseye tann apèl la. Ok cheri. Bye. Bye. Jezi renmen w wi frè m, kòman bagay yo ye? Mèsi. Sa fè lontan m pa wè w wi papa. Bon ou konnen nou la fanmi. Wap pran ti fredòm ou menm. Konn kòman lavi a ye, nèg oblije ap chache tout tan, menm dèfwa jou dimanch la ou pa gen tan pou al legliz, ou konprann. Poukisa nou pa janm gen tan pou Bondye, tout lòm mwen jwenn yo pa gen tan pou. Mezanmi pa pèdi tan, Jezi pa lwen pou retounen. E m kwè nan li, li kwè nan mwen. Tout bagay gen pou pase, sèl pawòl la k pap pase, se sèl pawòl la ou ka rezève pou dènye jou a. Zanmi, Jezi pa lwen pou retounen. M ap pase la, m wè w la, epi sa met sou kè m pou m di w sa. Jezi pa lwen pou retounen. Paske li di pwofite lè tan, car les jours sont mauvais. Pa vre? Jou k ap vini yo ap pi mal pase jounen jodi a. Pa vre? Se poutèt sa, nou menm lòm jounen jodi a, nou dwe pran Jezi o serye. Paske pa gen bon tan ankò, frè. Menm tan m wè w byen fre papa, gen lè w t ap pale ak kèk fanm la menn. Bon ou konnen. Pinga w lage tèt ou nan fanm nèt non frè. Non, ban m di w sa tou, gon demwazèl la ki anvi fè m peche menn, ki anvi fè m peche. Bon, moun ki peche se moun ki konn lapawòl monchè. Non, paske lè w renmen fi a menn, ou renmen fi a, ou alèz a fi a, ou wè fi sa a, ou kwè nan li, kan menm l ap, san dout l ap fè w peche kanmenm. Men èske w renmen l pou w marye avè l? M pap ba w manti, m di w fi a nan kè m. Ebyen antre legliz papa, antre legliz di fi a antre legliz, marye a fi a menn, paske pa gen anyen pou fè ankò. M gen pou m fè sa, m gen pou m fè sa. E m espere a fè sa paske m pap ba w manti menn fi a domine m anpil. Mezanmi pa pèdi tan, Jezi pa lwen pou retounen. Tout bagay gen pou pase, sèl pawòl la k pap pase, se sèl pawòl la ou ka rezève pou dènye jou a. Ebyen ok frè m pa gen pwoblèm menn zanmi m byen kontan wè w wi. Nan dènye tan sa la mwen God la prèske bliye nou tout wi. Dye pa janm bliye pèsòn. Se nou menm k bliye tèt nou. Dye pa janm bliye pèsòn. Te nan manfouben nou, nou kite Dye, nou kite pawòl yo ale. Frè m. Mèsi anpil, frè m. Dakò. E a kiyès ou t ap pale konsa w ap di cheri baby konsa a? A mennaj mwen an, matant. Mennaj, ki mennaj sa? Son. Ki Son? Son, matant. E pa Son. E pa vre. Bann ras moun pòv sa yo, enben nou menm menm nou ne pou nou mouri pòv nou menm? Oh matant, kote w antre la? Men non. Gade m vin nan gade w bon m ti ji pou m bwè. Matant se mwen k peye kay mwen, mwen menm ki peye tout bil mwen matant. Nou antre twò fon nan relasyon. Men ou janm tande yo di w de mèg fri? Ay matant, ou konn depi n piti nou renmen. Ou konnen se li m renmen matant. M pa konn poukisa w vin dekouraje m la. Pou m pa Men mwen se byen m ta renmen pou ou mwen menm. E byen m renmen pou ou. Dayè matant, pa gen moun ki fèt ak byen. An palan de sa, m kite pawòl sa. Kòman tonton m ye? M gen plizyè jou m pa al lòt bò an. Li pa twò pi mal non. Li byen an Jezi. Kòman kouzin mwen ye? Yo tout anfòm. Hello Sa k ap fèt la? Sa k ap fèt la? M te nan lari la, m te pase a madanm mwen nan salon pou te fè cheve l la, ou konprann? M te pase nan salon. Sa k ap fèt? Sa k genyen? E m nan wout m ap vin la wi. Ok, m nan wout. M prèske antre la wi, m vin. Ok. Oh, frè, sa va? Bondye beni w wi. M resevwa l ou menm tou. Kòman w ye la, frè m? M anfòm wi. Ok, antre non. Vini non, frè m. Vin chita. Chita. Frè m vin chèche w, m wè baryè a ouvri epi m pa frape ankò, m tou antre. Ah ok. Lè a rive pou n ale legliz la, n ale non. Ah ou konnen m t ap fè yon ti lekti la. Bon, pran yon ti chita toujou. Tande non frè m. E li gen fè konbyen jou m pa wè predikatè nou? Kiyès? Frè Aristide. Oh! Chita, m pral ba w istwa. E pandan m t ap soti nan yon reyinyon, epi lè fini telefòn mwen sone. Lè m gade m wè se evanjelis la ki rele m. Epi lè fini li di m konsa, li te resevwa yon mesaj jis pou l te ale nan yon misyon. Li di m li t ap rele pastè, li pa t ka jwenn li, e li pa t ka jwenn yon moun pou l te bay nouvèl la, epi li te di m pou m te di pastè sa pou li. Epi lè m al lakay pastè, m al esplike pastè bagay la, epi m wè pastè te chita ansanm avèk madanm ni, se pandan mwen parèt la tou, pastè ap esplike madanm ni yon revelasyon li fè, yon revelasyon li fè sou frè Aristide, li di m konsa, sèke li wè e Gon anpil moun ki kenbe l, yo bat li tousa. Se ke m wè bagay la vrèman tèrib, m wè e l ale nan misyon an, epi lè fini e pastè vin fè revelasyon sa, m wè bagay la vrèman tèrib wi. Aristide son nèg ki gen lafwa nan Bondye, nou pa bezwen pè, Bondye ap voyel tounen kanmenm ba nou. Wi se ke ou konnen nap priye epi nou kwè Bondye ap fè tout bagay. Ebyen ok. Ebyen ok frèm m kwè lè a deja rive nou pap rete non. Ok nale prale. Ale. Sa gen la, mesye, sa gen la? Poze, poze. Di m non, sa k ap fèt la? Poze. Ah, chita. Di m non, sa k ap fèt la? Ou te rele m, m te nan lari, men. Sa k ap fèt? Di m non, sa gen nan baz la? On nèg ki tonbe nan baz la, wi, bòs la. On nèg ki tonbe nan baz la? Wi, bòs la. Men di m non, kòman l ye non? Di m non. E si nou te met kagoul nan tèt li, osinon nou te vin nan machin nou te antre avè l nan baz la? Se konsa m vin avè l, bòs la, m ba misye langaj. Shit, man!